Oulala lala! Gade yon mèvèy Bondye òdone lanati pou l ban nou. Gade yon mèvèy, mezanmi. Ou pa mande m kont, m vin rakonte w. Bon, mwen menm m pa konn pou tout moun. Mwen renmen sa anpil. Mwen renmen e obsève bote lanati. Se yon bagay m pa janm pa, m pran plezi nan sa. M pran plezi anpil, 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 anpil nan sa. Lè m pase yon kote m wè yon pye flè oubyen yon pye bwa kèlkonk. Depan de jan li ye, m renmen kanpe pou m asiste, pou m gade. Premye fwa m wè pye bwa sa a, si m kapab di l konsa, pase nan tèt mwen se te yon pye bwa. Aprè, lè m ap gade fèy yo byen, m wè l sanble ak kowosòl anpil. M di, bon, asireman se yon pye kowosòl peyi etranje. Paske fèy li sanble avèk kowosòl anpil, oudimwens mwen m de, bon. Pandan, avèk le tan m ap swiv li, chak lè m pase m ap swiv li. Kounye la m remake, men l potko nan epòk pou l te fè flè, pou m te konnen si se yon flè li ye. Bon, si m ta kapab di l tèlman sanble avèk kowosòl, mwen menm m ap rele l flè kowosòl. Mezanmi, pye bwa sa gen yon seri de bèl flè woz anndan l, bèl bouke woz anndan l. M etone wè bagay sa. E konn sa k bèl la? Flè yo pa fèt, pa soti deyò non. Fèy bwa yo kouvri nèt. Se kòmsi m ta di fèy bwa yo sèvi de ranpa, yo kouvri tout flè yo nèt. Epi flè yo menm fèt nan kò pye bwa a menm. Kounye a lè sèlman m ap fè kiryozite paske m gade atè pa anba l, m wè l tou de woz. Lè m foure kamera a, m gade m wè flè yo se pa anndan l menm yo ye. Se vrèman bèl. Bèl anpil, anpil, anpil. Tèt chaje.